yo tou, gen plak amerikèn p ap ba w, ayisyèn p ap ba w. E djab yo ye atè a la baz. Mwen menm yon ti granmoun 100 dan. Rive Bob Caro nan peyi Lèzetazini li ta pral fè anpil moun sezi. Bob Caro fè konnen li pral marye ansanm avèk yon ti granmoun paske jèn ayisyèn yo yo menm nan peyi Lèzetazini yo pa vle marye ansanm avèk gason ki fenk vini, byen okontrè se fè yo pase mizè paske yo pa vle ba yo papye rapid. E lòt bagay ke Bob Caro li menm li ta pral fè konnen se ke li di li pa vin bere anyen nan peyi Lèzetazini, byen rapid li pral chèche 2 djòb pou li fè paske se travay ke l vin travay. Antouka, nou pa fè twòp pale, nou pral ba w gade, men avan sonje pou kite yon like pou kapab ankouraje travay ke n ap fè a. Abòne ansanm avèk platfòm nan si w pa t ko fè sa, pou pa janm rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Lè w rive nan Biden sa frè m, yo pran tout, gade wè 10 dwèt Bondye ba yo a, yo pran l dwat, yo pran l kwochi, yo pran l kwochi, yo pran l konsa. Sa vle di, M konnen monchè. Sa vle di zanmi m, yo pran w nan tout entegralite w zanmi m. Sa vle di wè depi yo bezwen w, yo moute sou sistèm nan, E pou dayè ou gentan, depi ou vini ou mèt tande yo poko baw sosyal, gon bagay ki rele L L L kijan m te gentan fè la, menm avèl m gen de bagay m ka koumanse fè. Yeah, ou ka ouvè bank avèl, yeah. LSI, yon bagay konsa. 9 ti nimewo yo ba ou a, ti 9 nimewo yo ba ou a. Sa vle di wè nan moman la bòdè. Mwen renmen tann map tann nan patnè m pral pran 2 ti djòb la zanmi, m pa gen foli dòmi, m fè 32 zan, 34 an ap dòmi. Ayiti li pa peye bèt mwen yon merd. Paz mwen menm patnè pandan map pale avèw la la frèm menm fanm bò isi m pa wè pou dayè m pa gen madanm isi a m pa gen mennaj isi a vini m vin la m plen mennaj e mennaj entèdi. Moman fresh la pase monchè, moman fanm nan pase, sa e moman travay monchè Fè vim Ayiti map kase moun m pa gen foli kase moun la nan moman m bezwen yon ti fanm la ki ka viv wap pran djòb map pran 2 cheri nap antann nou poun viv yon fanm m pa nan black amerikèn ni ayisyèn yo Epi pou 1 an l ba w ti papye. Yo tou gen black amerikèn pap ba w l ayisyèn pap ba w l e djab yo ye atè a la baz mwen menm yon ti granmoun 100 dan. Bounda l mèt plat. Li mèt pa envizib. Yon ti granmoun blanch. Atansyon papa, yap mande pou fè zon pou yo wi lè ti granmoun nan. Ba ti granmoun nan depi m wè tout bagay mwen nan kot li mèt al benyen mwen kap lave mounda l fè l pou li an atandan bagay la tonbe. Baz m gen 4 ti gason m bezwen retire anba baz mwen. Wap bwè bave tou wi menn. Nan laj mwen rive la m pito mouri pou timoun mwen yo viv wi menn. M gentan viv tout tan m la. 35 an e jou vandredi ap fè m la. Non, banm di w, Bob Kayo, pwoblèm nan. M prèske nan karantèn. Anpil nèg, mwen menm baz, m toujou di sa, mwen blès, paske mwen te vin mwen, m pa t konn sa k te bay papye, papa m ki te antre m tou piti, m ok avèk sa baz, men mwen anpil nèg kounye a yo vin isit baz, poutèt sa, wè mekanisyen m nan, misye patnè ki konn ranje machin nan, m te konn ap vann bagay machin, misye di mwen, Frimix, a pa gade m frè m. Misye pran yon fanm ki gen nenpòt 20 tan anplis li. Li vire a ti madanm li. Misye vin isit an 2018 mesye, men kounye a misye gentan red citizen li la. Misye mache l ap mache moute desann. Li nan rans. Ah citizen nan menm, m ap chache l tankou, gade, depi m wè l vante m gen men sou li m foure l anba bwa m. Exactement. Se atè a la m plen frès se atè a. Fò m fè, yo panse la dous. Depi jou m vini m desann avyon m gen strès. Ase sim sa m achte a la m dwe. Kote. Ayiti m tap achte nenpòt 20 sim gentan ba tèt mwen la patnè m bèdè non. Ou pa ka pa dwe non sim sa wap achte a la ou dwe. 65 dola chak mwa pou m bay frè m. 65 dola se yon pakèt kòb li ye nan peyi m wi frè m. Si m pral achte yon machin la pou m vire la, m pral achte machin nan la, yo di menm lè m peye l kach chak vandredi pou m bay kòb asirans. M di bro, afè m pou mwen, a ka voye. Yon peyi papa m pa konprann peyi sa non. Talè, talè, talè. E Bob Kayou, e, e, Diaz, Diaz, Bob Kayou nèt. Bob Kayou, e pa sèl asirans non w ap peye. Gon bagay ankò ou sipoze peye chak ane pou li, paske ou wè ti sticker ke ou wè nan machin nan ou sipoze peye chak ane pou li. M pa vle m peye chak ane. Ou konn sa fè m pa pè peye bil isi a mesye. M ap gade m wè chak lè tankou fevriye pral vin la gon pakèt moun e kòb taks la ap tann pou yo fè yon bagay. Anpil moun ki vin la m wè ap fè kaka pou yo. Paske ou peye taks la men gon nonb de taks ou peye zanmi m w ap jwenn yn kòb taks jan yo rele l lan. Brother, sa ap itil ou baz. Men gon pakèt nèg ki vin la, nèg la san vizyon, rèv li se pase manje de kay an kay, fè foto, poste videyo, nèg la panse lavi ap ret bèl pou li. Kon nèg ki rele Donald Trump la, kon nèg ki rele Donald Trump la, se nèg sa k monte frè m, m ap vini anba byento. Kaka voye! M tou di nou sa. Misye di li pral fè yon clean up la baz. Pap janm gen sa nan America istwa la. Mwen si misye vini frè m, si misye vini frè m, m regrèt, bon kòm gen bagay m pat gentan vann, m a tounen lakay mwen tou mèble frè m. Bob, Bob, e pa sa non men kijan bagay la ye. Nèg ki fèk antre yo, moun ki fèk antre yo gen on mwa, on mwa de foulay. Aprè on mwa ya di sa yap fè. Li ka fout nou chak, ou konn Ayisyen renmen lajan. L ap fout nou chak 50 mil dola, l di nou al nan peyi nou. M ap pran l, m ap pran l a Non, non, e pa konsa misye, e pa konsa misye pral fè l non papa. La, li te dwe ban m 50 mil, li voye m ale. Depi l voye m ale 50 mil, mwen menm envesti l nan peyi m, pa gen foli Etazini ankò. Semèn gen ya ye 2 semèn. Se pa semèn ou peye l, ou ka ba yon 25 dola, yon 30 dola pa semèn. Wi baz mwen, zanmi m. Mezanmi 15 desanm e fèt mwen, map fè yon match ofisyèl avèk ti pitit ki rele Isabelle lan. Sak te di Bob Kayou blacks. On ansyen enmi, bon zanmi. Sak te gen figi mouton an? Wi, m renmen l anpil wi papa. Ey mesye m amoure wi papa, ou konnen m amoure de manzè papa. Nan ti pale, nan ti dyalòg frè m gentan fou wi frè. La bon wi men. M al renmen yon enmi wi men. M pral fè yon mizik pou li la nan jou yo wi. Renmen yon enmi men. M pral renmen mizik la m vin renmen yon enmi. Mesye, depi lè m vin nan peyi a m poko janm wè yon machin sal non ni kawotchou sal. M poko janm wè ni kawotchou sal ni machin sal. E moun yo pa lave chak jou non. Bob Kayo kote w desann? Monchè m West Palm, yon kote k rele Lekwef. M konn kote w ye, West Palm Beach. Kote gran nèg ap viv, pa vre Bob Kayou? Kote gran nèg ap viv monchè, yon demi dye m ye, w panse m pral vin kanpe anyi men gade, gade yon peyi, m pral montre w bagay, m pral montre w bagay Dias. Dèske pyebwa ap fè tenten, m pral montre w sa yo peye, gade sa, sa son peyi hein. M pral montre w dèske, dèske pyebwa ap fè tenten, men sa yo peye nèg la vin fè, pase Devan pa gen dwa sal. Bon, jan n t ap tande a la, se te Bob Caro. Nan yon ti live li t ap fè sou TikTok, li t ap pale ansanm avèk kèk zanmi. Li te pwofite pale e sou rantre l nan peyi Lèzetazini an, kòman ke li menm li pral fè yon fason pou l chèche 2 djòb pou l kapab travay paske li bezwen mwayen pou l fonksyone. Se yonn nan bagay ki te plis enterese m nan tout sa ke Bob Caro t ap di nan live la. Ou wè menm dosye maryaj la, m pa vrèman fokis sou li, men se yon reyalite ke l ye isi. Gon pakèt jèn ki fenk rantre nan peyi Lèzetazini la, ki yo menm ap chèche moun tout laj, menm si se ti granmoun 100 dan, pou yo marye, pou ke yo kapab jwenn papye. M ap fè nou konnen gen yon pakèt jèn atis la, ki fenk rantre nan peyi Lèzetazini, aprè 1 an, 2 zan, 3 zan, ou ka sezi wè atis sa yo menm yo pa vrèman regle anyen nan lavi yo, si mizik la li menm li pa ba yo lajan pou mete nan pòch yo. Rezon an se paske an pakèt nan yo vini ansanm avèk yon konplèks puiske depi Ayiti yo te atis, yo antre ansanm avèk atis la nan peyi Lèzetazini. Se vre nou kapab rantre ansanm avèk atis la, se atis nou deja ye, men konplèks la on ti jan retire l lakay nou. Ki diferan de Bob Caro ki li menm pa pè e ki pap krent tou pou l fè nenpòt djòb paske li bezwen mwayen pou l mete nan pòch li akote de atis ke l ye a, si atis la li menm li poko ka ba l lajan. Si atis la ka ba l lajan, mizik ka ba l lajan pandan l nan peyi Lèzetazini an, yes, li kapab fè mizik san ke li pa fè lòt djòb. Men, si mizik poko ka ba l lajan, li pa ka al rete sou kont moun pou l ap tann moun lonje degouden ba li, pou l ap tann moun lonje manje ba li, pou l ap tann moun achte yon tenis mete nan pye l. La, ou ka sezi wè aprè de twa mwa, y ap mete Bob Caro deyò, menm jan y ap fè pou yon pakèt lòt. E m pran egzanp lan sou Bob Caro, men Bob Caro, se si e sèten, sa li menm li p ap rive l si tout bon vre, sa ke l di nan live la, l ap fè l. Pa egzanp, al travay. Menm jan pou Djoulie tou ki rantre nan peyi Lèzetazini, m felisite l paske li se yon moun depi nan pakou a, li te deja retire tout konplèks e rantre la, li pral kòmanse travay, jan ke li menm li te di nan yon live pou ke li kapab pran swen tèt li. Antouka, kite kòmantè pa w e sonje pataje video sa paske chak fwa w fè sa ou ankouraje nou pou nou kontinye ansanm avèk travay la. Babay tout moun, m renmen nou anpil, m konnen nou renmen m plis plis toujou. Randevou talè konsa pou yon lòt video. Tchaw tchaw!